Jodi a nou pral montre w kijan pou wè ak kiyès mennaj ou pale plis sou WhatsApp. Ok, nou pral kòmanse. W al anlè a, w ap wè 3 ti pwen anlè a. Ok, ou monte sou 3 ti pwen an, w al nan paramèt. Ok, w ap wè kote itilizasyon done e stokaj. Nan trè lan, ou klike sou li. Ok, ou pase zye w, ou wè kote ki make itilizasyon di stokaj. Ok. Ok, nimewo ki parèt anlè a, anvan, se avè l moun nan pale plis. Kounye a, lè w antre sou li, w ap wè kantite sa l fè sou li, ok. Men kantite mesaj ke l voye, men kantite kontak ke l pataje ak moun nan, men kantite foto l pataje ak moun nan, videyo, eksetera, eksetera. Sa vle di, ak moun sa l pale plis. Ok, mwen kòm se sou telefòn pa m mwen fè l, sa vle di sa ak mennaj mwen ke m pale plis. Ebyen, nimewo mennaj mwen pa parèt anvan. Ok, sa vle di ou pran telefòn mennaj ou, ou al sou WhatsApp epitou ou fè menm pwosesis sa. Men ou al sou 3 ti pwen an. Ok, paramèt, itilizasyon done stokaj, ou al sou li. Itilizasyon di stokaj, ou moute sou li, epitou nimewo ki parèt anvan an, se li menm mennaj ou pale plis sou WhatsApp. Sa vle di, si mennaj ou, depi w wè nimewo la pa parèt anvan, se ke mennaj ou pa pale avè w plis sou WhatsApp. Alright. Ebyen, just al abòne a chanèl la, nou nan vil la, epitou like paj la, kòmante l, pataje l pou n ka jwenn plis bèl videyo toujou k ap vini. Ok, bon bagay, nou nan vil la. Mèsi tout moun.